Jodi a, se yon konfiti po chadèk mwen pote pou nou. Lè m t ap grandi, se konfiti sa ki te pi popilè ann Ayiti. Oke, ou kale chadèk la, ou retire po a, jan nou wè m ap fè, ou retire premye po a, epi ou mete l bouyi. Oke? Pa bliye kòmande liv mwen an pou nou ka sipòte m. Oke? Epi kounyela menm menm, mwen m ap met yon ti anana ladan l pou fè l pi bon. Oke? M rache anana a. Epi kounyela, lè po chadèk la fin bouyi, ou mete l, ou jete dlo a, epi ou lave l a dlo frèt. Epi ou peze yo, peze yo, peze yo, jiskaske ou retire tout gou amè a. Si gou amè a la, reajoute ankò. Oke? Ajoute dlo ankò, rebouyi l ankò. Toutan l amè, rebouyi. Oke? Kounye a, mwen mete zès sitwon, kanèl, sik, epi m mete l bouyi. Link lan nan bio a pou nou order liv kwizin mwen genyen an. Link mwen lan nan bio m, oke? Epi kounye a, m kite l bouyi, m kite l redui. Epi, li vrèman bèl, mete esans alafen. Epi kounye a, m pral mete l nan jar pou m konsève l. Oke? M mete l nan frijidè. M pa kenn li or anything. Kòm m pral bay yon moun li kòm kado, mwen mete yon bèl ti ne nan tèt li pou fè l bèl. Epi men konfiti m t ap pale nou an.